ou konnen menm jan avèk mwen, laprès pa kapab sèvi yon tribinal de jijman menm jan avèk ke l ap fèt jounen jodi an. Bon, bon mosyon. M te kandida a la deputasyon. Jovenel Moïse ki anfas yon lòt, yon senkantèn kandida. Sonje kès ki ba Jovenel pouvwa? Medya, atravè lajan, lajan gouvènman te envesti nan li. M te kandida lè sa a. M pa t ka menm pale nan radyo ak televizyon nan moman an, Non, Wilson, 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 se sa yo n ap eseye korije la. Tande, nou pale de egalite, egal pòsyon. Wè, jodi an, ou te yon viktim, paske ou te anndan yon konpetisyon elektoral, ou pa t gen aksè pou pale nan radyo. Se sa k fè mwen di ke medya pa ka sèvi yon tribinal de jijman la tou pou l konnen ke l soti de katriyèm pouvwa pou l vin plase an premye pozisyon. Si se pa sa. Se medya ki premye pouvwa men nan moman. E medya ki bay pouvwa. Non, Wilson, m p ap dakò, m p ap dakò sa. Paske nou pa ka ranplase lajistis, nou pa ka ranplase e tout sistèm jidisyè lan, wè nou pa ka ranplase le pouvwa egzekitif. Sa vle di ke medya a, li rete jiska prezan katriyèm pouvwa ki se yon kontre-pouvwa, se yon pouvwa ki pa gen desizyon nan men l, li pa ka deside anyen. Si n te kapab deside menm jan avèk tout lòt pouvwa, sektè près la li trè vilnerab wi Wilson. La nou pa ka fè sekrè pou sa. Non se medya oligak yo itilize chak jou pou yo detounen opinyon pèp lan, pou yo dirije pèp kon ti maryonèt. Lè m di nan yon kontèks, ban mwen plase yon mo, ban mwen plase yon mo, Wilson. Ban mwen plase yon mo, Wilson. Pa nan kontèks jiridik, pa pran sa m di w nan kontèks jiridik, mwen plase mo a kòlèg. Non, Wilson, fòk nou ale e fòk nou gade l nan tout entegralite l. Poukisa m di w sa? Se paske jodi an, mwen gen yon pwoblèm avèk ou, anfas ou an panse ke sèl mwayen pou l rive atenn ou, oubyen pou l demantibile w, oubyen pou li afebli w, se pa medya. Enben, nou pa ka fè on medya pase pou sa l pa ye. Se la m ye. Paske, si jodi an ou sot di l, Daniel? Nou ka pèmèt ke m plase mo pa m nan? Vas-y, Daniel. Mwen menm, m ap jwe wòl juste milieu a. Poukisa? Si n ap gade an tèm de egzistans de pouvwa an Ayiti, èske nou genyen, èske sou le fon, èske nou gen, èske nou gen pouvwa ki egziste vrèman? Sa se yon entèwogasyon. Laprès toujou rete sa l ye a. Petèt le pouvwa ke Wilson ap pale, se le pouvwa de sansibilizasyon, de motivasyon, de mobilizasyon an tan ke tèl, e le pouvwa ki kapab fòse a chanjman nan nenpòt ki lòt domèn ki ta genyen ladan li yon fose. Paske, kèlkeswa fason an, menm si w wè Leta ap eseye fè de gabeji atravè peyi a, youn nan bagay, youn nan kote y al eseye fè menmiz, se laprès. Nou pa bezwen bay tèt nou manti, jiskaprezan ann Ayiti, yo di w youn nan bagay Garry Conille ap chèche fè la, se gade si l ka mete laprès la anba men l. Paske li rekonèt ke pouvwa ke laprès la genyen. Sa a. M renmen lè nèg konprann kontèks yon apwòch. Mèsi pou ou mèt kontinye. Ou di m pa tande sa w di a byen non, Wilson. M renmen lè yon nèg konprann kontèks yon apwòch. Ou mèt kontinye. Ya. Sètadi ke se petèt la a nou prale. Sa ki vin pwoblèm osi nan laprès la, Wilson, se jan laprès la li menm li vin vasalize tou. Se pa paske nou ladann pou n pa wè jodi an, kòmsi m te ka di fose ki gen ladann. E se sa ki anpeche l osi vin yon pouvwa reyèl jan nou panse l la. Paske se nan fi boul figi nou tout la y ap arete jounalis tout lajounen ki nan kòripsyon. Se figi nan figi nou tout la nou wè pouvwa itilize moneye yon ansanm de jounalis pou fè lòbi pou li. Men se paske antanktèl, pouvwa a konnen ki pwisans près lan reprezante. E se sa yo fè menm pou anpeche ke près la gen pouvwa ke l dwe genyen an. Men la, ann Ayiti, nou dwe pase de la parole à action. E se la ki pwoblèm nou, Wilson.